Jingle. Lè n nan lari an, fòk nou vrèman prete atansyon sou sa k ap pase nan anviwònman nou. Kolonèl ap fè foto, demwazèl la pase men nan kou l, li kontan. Gon lòt jènjan ki rive sou li, li pa menm rann li kont. Èske w wè sa k pase la a? Donk, fòk nou trè vijilan, paske tip de nèg sa yo avèk jwèt, zanno, nèg sa yo se dcpj. Misye antre dèyè kolonèl, li genlè pa wè kolonèl. Kolonèl jete l. Donk, misye nan telefòn, misye ap eseye mete presyon. Fòk mwen di nou ke gon lòt nèg ki jete l nan baryè a. Plizyè moun ap kouri. Misye retounen, misye genlè poko konprann sa k ap fèt lan. Donk, men pou kolonèl, se si e sèten pa gen mwayen pou ta jwenn kolonèl la ankò. Kolonèl jete l nèt. Lari an vrèman frajil. Fòk nou met fokis nan jan n ap evolye nan lari an. Paske ou pa konn ki moun k ap vin sou ou. Ou pa konn ki sa k pral pase a, franchman. E la a, anpil tansyon, anpil tansyon, wòkè fòkè retounen, tout moun ap gade zòn nan, moun, pa gen moun ki oke, moun ap kouri deplase, kolonèl jete l, baz la kraze. E kolonèl di l tou, baz la te gen bòz k ap fimen ladan l. Franchman. E la mentnan, gon ti akalmi.